2021 an, se te yon ane ki ekstrèmeman difisil. Se te yon ane m te vrèman endesi. Gen anpil desizyon m te gen m te pran, gen anpil bagay m te anvi fè, e nan menm kòmansman ane a tou m kwè te gen yon videyo ke m te fè m di men tout sa m anvi fè sou chanèl la, men tout sa m anvi fè nan estidyo a ke m pa rive fè. Pou ane 2021 an, li pral Move anpil! Se te yon ane ke m te vrèman, se te yon ane ke m te vrèman fatige mantalman. 2022 a pa vrèman pral chanje anyen. Sa k pral fè diferans ant moun ou te ye an 2021 avèk moun ou vle ye an 2022 a, se desizyon pou pran. E yonn nan bagay ke m te vle vrèman kontinye ansanm avè l, se te estidyo a. An 2021, gen anpil bagay ke m fè nan estidyo a, gen anpil bagay ke m vrèman poko montre nou, men gen yon chanjman ke m te vle fè, sa fè lontan ke m pa ka ret tann pou m fè l. Jodi a 2 janvye, m deside fè l kanmenm. Aprè, m a pataje lòt videyo ansanm avèk nou, videyo kote ke mwen te fè chanjman nan estidyo a nan lane 2021. So, sa w ap gade la, se an 2022, men gen anpil lòt videyo an 2021 sou estidyo a ke m poko pibliye. M espere w konprann. Fom sa yo wè la, yo pa vrèman itil mwen gran choz. Bon, yo fè espas la vrèman bèl, men pou sa m te mete yo a, pou eseye redwi eko ki gen nan estidyo a, yon ti kras twò wo pa rapò kote mwen chita pou m pale, pou m fè videyo. Donk, e mwen pral retire fom yo la, eseye mete yo pi ba nan nivo sa. Aprè, mwen pral pran sa, mwen retire pye yo, epi mwen mete l anlè pou m kapab mete kèk tablo ke m pral bay enprime pou mwen, kèk foto ke m fè pandan vwayaj ke mwen fè an Ayiti yo, m pral enprime kèk tablo epi m mete nan estidyo. Mwen pral mete nan espas sa tou, paske espas sa se yon espas ki vrèman trè vid. Youn nan rezon ki fè m ap retire sa, monitè m nan, mwen mete l nan lòt estrikti. Videyo sa m gentan filme l, mwen gen pou m fè l, mwen gen pou m pibliye l, m poko fè l. M ap montre nou kòman m fè sa. Donk, mwen pa vrèman bezwen monitè stand, paske monitè m nan, mwen mete l sou yon lòt bagay. Epi jan w ap gade dezòd sa ki gen la, mwen te fè etajè sa pou m te kapab mete kèk kamera, kèk gear ke m itilize souvan, men etajè sa prèske vin tounen yon lieu de stockage. Donk, fò m yon ti kras debarase l pou m mete kèk bagay lòt kote. E yonn nan kote ke m pral mete bagay sa yo, se nan sa. Nòmalman, m pral itilize estrikti sa yo pou m mete etajè a anlè. Men, kòm yo pran kouran sou mwen, premye sa m pral fè kounye a la, se retire fom yo, epi yon lòt lè, lè yo bay kouran, m a drile. M pa fè erè m te fè nan premye fwa m t ap mete fom yo. La, li kite mwens dega pou mwen sou mi an. Jodi a 3 janvye, yo fenk bay kouran la. Ban mwens m a gentan drile avan nèg yo pran kouran. So, mwen sot retire tout vis yo avèk pye ki te nan planch lan. Kounye a la, mwen pral monte l nan mi an. Epi yon rechèch Beverly sot fè pou mwen la, li wè ou plase yon etajè ant 30 a 60 santimèt odsi biwo a. Sa vle di pou kapab toujou gen espas pou mete òdinatè, pou mete ekran, tout bagay sa yo. Chans pou mwen, twou m te fè nan monitè stand lan, lè m t ap itilize pye yo, li egzakteman a menm distans de estrikti sa. Mwen jis tou senpleman itilize menm twou yo pou m mete estrikti a. M pral eseye mete l nan mi an pou m wè sa l ap bay. Now let's make some noise. Pwoblèm. Gen yon twou m fè yon ti kras twò ba, m poko wè solisyon an non. De twou sa yo bon. Sa anba sa bon, se sa ki anlè a la mwen yon ti jan fè twò ba. Mi an sal tou wi an menm tan. Aprè 3 zèdtan travay, finalman m fini. N ap gade l dèyè m nan la. Anpil travay wi. Ti sa w wè la anpil travay wi. Gade biwo m nan, gade biwo m nan, gade dega. Gade atè a tou. Wouy, anpil dega. Kounye a la m pral bale, m remete tab la kote l te ye a, epi m ap fè yon ti biwo pou m montre nou rezilta final la. Mwen sipoze rekole fom yo nan nivo sa, men la vrèman pa gen enèji.